Yon viktwa 2 gòl a 1 pou Real Madrid nan Klasiko a. Konnen anpil nan nou t ap tann match sa. Ebyen, se fini 2 gòl a 1 pou Real Madrid aprè ke Mbappé te fin ouvri skò la a la 22 zièm minit sou yon bèl travay de Jude Bellingham. Mbappé fè 1 0 a, men a la 38 tièm minit, balon pèdi devan sirfas reparasyon madrilèn nan pa Arda Güler e se la egalizasyon Barcelone nan pral vini aprè yon bon sant de Marcus Rashford pou Fermin Lopez. 1 a 1, 38 tièm minit de jeu, Clasico Bernabeu a konnen yon klim e kèlke minit aprè Bellingham an bon opòtinis pral fè 2 a 1 an aprè yon bèl pèse de Vinicius ki fè yon sant ki travèse tout sirfas reparasyon barcelonèz lan avan Bellingham mete balon an nan filè. Mitan an fini 2 a 1 e se te pral skò final match lan, men chaje bagay ki pase anndan match sa. Mwen menm pèsonèlman m panse ke match Real Madrid lan te plis nan tèt jwè yo ke l te nan pye yo. Ekip lan te konpak, ekip lan te solid, sitou lè yo pa gen balon an. Yon ekip Real Madrid ki te ase senkwonize antre mitan teren an, defans lan e atak la. Deplasman Mbappé, sitou nan premye peryòd la, te trè enpòtan pou ekip Real Madrid lan. Mbappé ki rive sòti nan hors-jeu pyèj sa, sitou nan premye mitan. Ekip Real Madrid sa jodi an te trè enteresan san balon, e ke se swa Camavinga, Tchouaméni, Bellingham, 3 mesye sa yo te enfènal jodi an nan mitan teren an pou Real Madrid nan kouvri espas, nan rekiperasyon boul la e lanse kont atak yo. Dayè se sa ki pral mennen premye gòl Real Madrid lan aprè yon pas de Bellingham pou Mbappé. Mentnan Barcelone ki fè sa li abitye fè, ki fè sa l konn fè, ki te kenbe balon an trè byen, sitou nan dezyèm mitan an. Endividyèlman, Barcelone, m panse se la ke ekip Barcelone nan peche. Lamine Yamal ki fè yon premye mitan fantomatik, ki te vrèman pat bon nan premye mitan an, ta pral souke kò l nan dezyèm peryòd lan avèk kèlke bòn pas, sitou pas li bay Jules Koundé a la 88 tièm minit de jeu m kwè, e Jules Koundé ki rate e amòtisman balon an ke Courtois gentan jwe. Men apa de sa, se pat yon gran Lamine Yamal nan Klasiko sa jodi a. 2 a 1 pou Real Madrid, du coup pran tèt klasman an avèk 5 pwen anplis Barcelone, 27 pwen pou Real Madrid, 22 pou Barcelone. Se te vrèman yon gwo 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 klasiko sitou premyè peryòd la. Mwen menm mwen panse ke ekip Real Madrid lan merite viktwa sa san oken dout.